Pwovèb la di, jwe a makak la, pa manyen ke l. Nou souvan pale de defo ke mizisyen legliz yo yo gen lakay yo, san pou otan nou pa rann nou kont ke anpil fwa nou menm tou nou fè yo di tò, paske yo menm tou gen bagay ki deranje yo lè yo pase, e yo menm tou yo ta renmen ke nou konnen bagay sa yo on fason pou ke kapab gon pi bon armonizasyon ant nou menm avèk yo menm. N ap jis balanse jingle yo epi n ap tounen kounya. Oh, rete jiska fen videyo a, sa trè enpòtan, gon mesaj ke yo banm ban nou, fòk mwen ban nou mesaj la ok. N ap tounen kounya. W ap swiv Mizikografi Legliz la avèk Billy Wow. Billy Wow. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Bonjou bonswa tout moun ki nan kominote Wow la, bonjou bonswa tout moun ki pral abòne avèk chanèl la, non pa m se Billy Lilith, men nou ka rele m Billy Wow paske mwen wow e ou menm k ap gade videyo a tou ou se yon moun ki wow. Jodi a, jan m te di l, nou pral pale de kèk bagay ke mizisyen legliz vrèman pa renmen lè yo pase. Avan menm ke m pale de bagay sa yo, kite m di ke deranje yon mizisyen nan yon sèvis legliz se yon bagay ki vrèman, vrèman kapab koze pwoblèm. Paske non sèlman si mizisyen an deranje, li ka deranje ou menm ki nan sèvis la, li ka deranje asistans lan e finalman ka gate tout sèvis la nèt. Donk sa pral depan de kapasite epi matirite ke mizisyen an genyen pou l jere sa k pase a lè l pase a. An nou wè non, an nou wè ki bagay sa yo ke mizisyen yo vrèman pa tolere. Premye bagay ke mizisyen pa tolere, se lè l te fè yon repetisyon ansanm avèk ou sou yon wotè, epi ou menm lè w rive, li fin fè entwo l, epi l ap tann pou rantre nan chante a, epi ou menm ou rantre nan yon lòt wotè. M konnen anpil nan nou se pa fòt nou, men kite m di nou ke sa deranje mizisyen an anpil. Pou ki rezon? Paske lè w kòmanse sou yon nòt ke nou pa t fè repetisyon, mizisyen an pral kouri pou l al chache jwenn ou. Pandan l pral chache jwenn ou an, si ou menm ou pa gen yon vwa ki stab, ok, ou pa vrèman ka kenbe sa w ap fè a, li posib pou ke sou wotè w te kòmanse a, ou gentan chanje l pandan ke mizisyen an pral sou li li menm. Donk, lè sa sa k vin pase? Vin gen yon sòt de lago, ou konprann, w ap fè mizisyen an fè lago ansanm avè w, e anpil mizisyen pa renmen sa paske moun k ap gade e ki pa gen bon konprann nan mizik, kapab panse se mizisyen an k kreten. Donk mizisyen an pa renmen sa ditou, se yon bagay pou nou evite fè, sa se yonn nan premye bagay ki ka deranje yo lòske yo akonpanye nou oubyen lè y ap jwe pou nou. Dezyèm bagay ke mizisyen legliz pa renmen lè l pase. Ebyen se lè w mande l pou l kanpe mizik la yon fason ki mal. Ok. Gen plizyè rezon ki kapab fè yon moun mande yon mizisyen pou l fè yon ti sispann jwe pou yon ti tan. Ann pran le ka de yon moun k ap dirije yon sèvis. Kèk pami rezon ki ka fè ke moun nan mande mizisyen an fè yon ti sispann jwe, 1, li gen dwa mande pou asanble a chante akapela, li vle tande vwa asanble a, fè yon ti chante akapela pandan yon ti tan. Ann di 2, li kapab sispèk ke gen yon kakofoni, bagay yo pa byen mache, li bezwen fè yon ti, pou mizisyen an fè yon ti sispann jwe. Oubyen 3, li gen dwa bezwen kase ritm nan, paske tempo ke mizik lan prale a, oubyen tempo ke l te ye avèk yon premye mizik, li pral pran yon dezyèm mizik, li bezwen kase ritm nan, li gen dwa mande mizisyen fè yon ti sispann jwe. Men kounye a la, kote pwoblèm nan ye a? Pwoblèm nan se kòman ou mande mizisyen an pou l kanpe jwe a. An nou di pa egzanp, moun nan ap dirije epi mizisyen an sou bò sa a pa egzanp, ok, n ap swiv mwen, epi moun nan li menm tèt li la konsa epi l fè mizisyen sa konsa. La a, li pa konn kòman pou l entèprete mesaj sa a ke w ba li a. Li jis wè w di kanpe, men l pa konnen pou ki rezon ke w vle kanpe. Donk, pou kèlkeswa rezon nan 3 rezon sa yo m te bay la ke w ta vle fè yon mizisyen fè yon ti kanpe sou jwe a pandan ke w ap dirije yon sèvis, ebyen, ou sipoze fè sa avèk anpil sajès, e premye bagay la, ou bezwen fè l avèk yon kontak vizyèl dabò. Pa bezwen konnen kòman w te konekte, men premye bagay la, li enpòtan pou w eseye fè yon kontak vizyèl, gade moun nan. Ou wè talè a nou te wè jan m te fè l, men ann di pa egzanp ou ta fè yon ti gade moun nan konsa epi w di. La, l ap santi ke se pa li menm ki antò, men se jis ou bezwen fè yon bagay ke li menm li poko menm konnen oubyen li poko konprann sa w di l fè a, and then li sipoze obeyi nan ka sa. Ann wè, twazyèm bagay ke mizisyen legliz yo vrèman pa tolere lòske moun fè yo, se lòske yo mande nèg la oubyen moun nan yo mande l pou l ba yon lòt moun jwe nan plas li, pandan ke pa menm gon break oubyen pa menm gon yon tranzisyon k ap fèt. Ok? Chante ap chante, and then ou di bay entèl jwe. Mizisyen an p ap kontan ditou, paske lè sa, lè w fè sa, ou fè l santi ke l pa itil. M konnen ke gen nan mizisyen yo ki pa tèlman fin ok, pandan ke sèvis la ap fèt oubyen pandan whatever sa k ap fèt la ap fèt, men li t ap pi bon e pi saj se lè gon ti break, swa yon ti pale ap fèt oubyen m pa konnen yon priyè ap fèt, epi se lè sa a nou eseye fè tranzisyon an avèk tout sajès qu'il faut, paske tout moun pa genyen menm kapasite, menm matirite pou jere bagay yo. Donk, an nou evite deranje moun yo. Paske gon bagay fò nou sonje, non sèlman moun nan se mizisyen li ye tou, men si l vin legliz la, se yon moun li ye, se yon kretyen li ye tou. Donk, si w deranje l nan sèvis Bondye a, li pa beni. Si w t al legliz lè w pa beni, ou t ap wè sa trè mal paske moun anpeche w beni. Men ou menm tou ou dwe fè yon fason pou w pa anpeche frè a oubyen m pa konnen sè a pou l pa beni. An nou wè kounye a la katriyèm bagay ki vrèman deranje mizisyen. Se lè yo kanpe son an bruskeman sou li san ke l pa t konnen oubyen l pa t atann. Ok? Se yon bagay ki vrèman deranjan. Pou ki rezon? Paske l'action de jouer li pi pwofon ke sa yon moun ou te kapab imajine. Ou menm k ap chante oubyen k ap adore a, ou jis ap tande mizik la. Men pa bliye moun k ap jwe a, non sèlman l ap tande l, men li santi l, l ap viv li, se li k ap pwodui l. Donk, li gen yon koneksyon avèk tout èt li, sèvo l, li gen yon koneksyon avèk li menm, paske se li k ap pwodui sa k ap pwodui a. Kòman w ap santi w pou w ap fè yon bagay ou t ap tande l epi w pa tande l briskeman? Li kreye yon chòk sou moun nan, san ke nou pa menm rann nou kont. Nou konnen gam yo gen yon fason ke yo ye. Donk, gen yon nòt inisyal ke moun nan te kòmanse, fòk li tèmine sou nòt inisyal la. Lòske l te kòmanse sou li, li pa tèmine sou li, li deranje l. On ti egzanp tou kout, tankou pafwa mizisyen yo konn ap fè ti fredone pandan ke swa gon priyè oubyen pandan ke gon ti vid, oke? Epi, pandan l kòmanse, ou pa kite l fini. Swa w annik kanpe son an sou li, m pa konnen enjenyè son kanpe son an sou li, oubyen on lòt bagay pase, ou jis bese volim li san ke l pa t atann, li deranje l. Men tou mizisyen yo, m ap di nou, si ou t ap fè on bagay konsa epi w sispèk ke yo bezwen fè tranzisyon pou on lòt moun kòmanse, sa w ka eseye fè, ou desann volim ou gradyèlman, tou piti, ok, pandan w ap desann, w ap fini, men w ap desann volim ou gradyèlman. Donk li pi saj konsa, tranzisyon yo fèt byen, lè sa a ou santi pa gen rush, pa gen mache prese nan sa k ap fèt la. Kounye a, ann wè ansanm avè m senkyèm bagay ke mizisyen legliz pa renmen, se mank ankourajman avèk move tretman. Wi, gen anpil mizisyen ki plenyen de sa, paske y ap fè yon travay ki enòm, y ap fè kè tout moun kontan, yo fè sèvis la smooth, tout bagay ale byen, men anpil moun pa rann yo kont de sa. M konnen nou pral di se pou Bondye ke y ap fè l, men li bon tou si nou ankouraje yo, lè sa y ap santi ke yo itil nan sa ke y ap fè a. Kòman w konprann yon nèg ou fè l jwe 40 jou 40 nwit pou ou, nan yon aktivite, m pa konnen jan yo rele a, revèy, bagay, etsetera. Epi, aprè sa, ou gade l nan je. Pandansetan, m konnen legliz la ranmase ofrann, m konnen gen moun k ap fè kado, k ap fè don, etsetera. Mwen konnen ke majorite mizisyen legliz pa jwe pou lajan. Se pa pou kòb ke yo fè l, donk se pou Bondye ke y ap fè l. Men pa gen ankenn pwoblèm si yon legliz deside beni yon mizisyen. Pa gen ankenn pwoblèm si ou menm ki nan asistans lan, ou deside beni l, ou deside ede l avanse. Paske poukisa? Youn nan bagay ke nou bezwen konnen se ke mizisyen yo tou yo gen rèv tou. Mizisyen yo tou yo ta renmen avanse avèk sa ke y ap fè a. Anpil nan yo ta renmen gen, ann di pa egzanp, yo ta renmen gen yon kibòd pou yo. Anpil nan yo ta renmen al fin swiv yon kou pou yo ka pi bon nan sa y ap fè a. Anpil nan yo ta renmen chanje materyèl ke y ap itilize. Donk, si w beni oubyen si yo te fè yon nonb de tan ke y ap jwe pou ou nan yon legliz, ou ba yo yon kòb, san w pa rann ou kont, se ede w ede yo nan sa ke yo te genyen kòm rèv la. Donk, se 5 bagay sa yo ke m te pote pou nou sou kesyon bagay ke mizisyen pa renmen, pa tolere, e m pa bliye ke m te di nou ke gon mesaj ke yo te ban m ban nou, m pral ban nou mesaj la kounye a. Mesaj la se kisa l ye? Mizisyen yo di m pou m di nou, pou afè ofrann nan ke n ap pede pale de li a, nou di konsa, yo pa renmen bay ofrann. Yo di se pa bay yo pa ta bay, men anpil fwa se men yo pou okipe, y ap jwe a men yo. E sa k fè yo pa al bay ofrann. Mezanmi, se te yon ti blag ke m t ap fè avèk nou. M te kontan la avèk nou. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou sipò nou. Mèsi tout moun. Mèsi Team Wow, Cash Family. Mèsi tout moun. Moun ki dèyè kamera a la, k ap gade m nan. M pa t jwenn otorizasyon m site non l. Men mèsi tout moun. Mèsi tout moun ki sipòte m. E nou apèn sot franchi 2000 abone. Bon, m pa konnen nan ki moman w ap gade videyo sa a. Petèt m ka gentan yon 100 000 yo. Men nou apèn sot franchi 2000 abone nan moman kote ke n ap fè videyo sa a. Mèsi tout moun, mwen renmen nou anpil, kontinye abone ak chanèl la e sitou, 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 aktive klòch notifikasyon pou ka konnen tout sa ki fèt sou chanèl la. Paske pafwa, videyo a tonbe men yo pa voye notifikasyon ba ou, tou senpleman paske ou pa klike sou klòch notifikasyon an pou ke w te kapab genyen tout, tout notifikasyon yo. Donk, rete beni, rete waw avèk Jezi, se te avèk ou Billy Waw ki renmen w, k ap ba w randevou on lòt fwa. Babay tout moun. Ok. Avan menm ke m... Ale. Pa bezwen konn kòman w te konekte, eseye chache kontak, kontak, eseye... Ou poko janm wè bagay sa? W ap konnen.